Kòman nou ye? Mwen vin pale nou de BNDF, ki se faktè newotwofik derive di sèvo. Se yon petit pwoteyin trè enpòtan pou sèvo nou. Kidonk, li sèvi kòm yon pwotektè pou sèvo a. Ebyen, rete avè m, mwen pral eksplike nou egzakteman kòman nou kapab jwenn pwotektè sa, ki se BNDF. BNDF la jwe yon wol enpòtan nan pwodiksyon nouvo selil ki nan sèvo nou yo. Li ranfòse sa ki egziste deja yo. Li fè newòn yo konekte plis. Se nan koneksyon newòn yo nou rive panse, nou pale, nou konprann, nou pran desizyon, nou chante ak tout lòt aksyon ak tout lòt sa n ap fè onivo panse nou. Nou genyen anviwon 86 mil milyon newòn nan sèvo nou, sa vle di andedan tèt nou. Se yo menm ki konekte ansanm ki fè nou fonksyone byen. Ebyen, pwoteyin sa a, li la pou l kapab pwoteje sèvo nou ak newòn yo. Lè w genyen yon nivo BNDF ki elve, sa fè w pa granmoun vit. Sa ede w gen yon bon memwa. Sa ede w tou aprann byen, kèlkeswa ou gen yon laj ki avanse. Pa egzanp, nou wè gen anpil moun ki vrèman avanse an aj, ki dan lèzaj 65, 70, 75, 80 tan, ki toujou ap fonksyone byen, ki aprann. Ebyen, se nivo BNDF yo ki wo. BNDF la tou, li ede w konsantre epi li ede w gen yon bon atansyon. Ki kote ou kapab jwenn BNDF la? Ebyen, nan plant yo, nou kapab jwenn BNDF. Pa egzanp, lòske nou konsome tomat, lòske nou manje zonyon, nou manje chou palmis, chokola, nou manje pwawo, nou manje lay. Sa yo kapab ede nou, ebyen, pou nou kapab pwodui sa nou rele BNDF. Men konsa tou, gen anpil aliman ki kapab diminye BNDF nou. Pa egzanp, lòske nou konsome anpil sik, lòske nou konsome anpil aliman ki rich an grès. E lòt fason ki pi enpòtan pou nou kapab jwenn BNDF la, se lòske nou fè spò, lòske nou kouri. Sa egzije, ebyen, kò nou li libere sa nou rele BNDF, ki se pwoteksyon pou sèvo nou. Lòt fason ki pi enpòtan nou kapab jwenn BNDF la, se lè nou fè spò, se lè nou kouri. Ebyen, sa pral egzije kò nou libere BNDF, ki se yon pwotektè pou sèvo nou, pou newòn nou yo. Yon fèb nivo BNDF kapab fè anpil maladi touche sèvo nou. Pa egzanp, twoub anksyete. Se lòske nou viv dans la peur, nou toujou pè. La depresyon, se lòske nou pa bay tèt nou valè, nou toujou tris, nou toujou panse ke nou pa itil anyen, nou toujou panse ke demen p ap bon, lavi nou enposib. Lòt twoub ki kapab atake sèvo nou, se twoub obsesyonèl konpilsif. Sa se lòske nou fè aksyon avèk repetisyon. Pa egzanp, w ap sòti, ou fin take pòt la, ou rive deyò a, ou di pòt la pa t take, ou retounen ankò. Ou retounen ankò. Sa se yon aksyon avèk repetisyon. Sa demontre ke ou se yon moun ki gen yon sentom de twoub obsesyonèl konpilsif. Lòt twoub ki kapab atake nou lòske nou gen yon fèb nivo BNDF, se lòske nou gen sa yo rele chizofreni. Sa kapab fè nou rive gen chizofreni, ki se yon twoub ki fè nou ap pale pawòl san sans, epi tou pafwa nou kapab wè imaj, epi nou kapab tande vwa k ap pale avèk nou san ke vwa sa yo pa egziste vre. Yon moun kapab bò kote ou, ou menm ou di ou wè yon imaj, ou nan chanm ou, ou di ou wè anpil rat nan kay la, epoutan pa gen rat vre, ebyen sa se yon moun ki gen sentom chizofreni. Lòt maladi ki kapab atake nou lòske nou gen yon fèb kantite BNDF se Alzheimer. Alzheimer se lòske nou bliye tout souvni nou, ebyen twoub sa se yon twoub ki atake memwa nou, sitou nan laj adilt ki avanse. E nou kapab gen yon konpòtman swisidè tou, nou vle tiye tèt nou paske nou wè tèt nou, nou wè nou pa itil anyen. Ebyen pa bliye, tout moun ki vle gen yon bòn sante mantal, ou vle pou kapab gen yon nivo BNDF ki wo, pa bliye ke BNDF se top nan sante mantal. li se yon pwoteyin ki pwoteje tèt nou, ki pwoteje sèvo nou, ebyen ou dwe kòmanse menm jan avè m depi jodi a, bat pou ogmante BNDF nou. Ann ale ansanm.